Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, m pote yon lòt videyo pou nou. Avan menm ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann? Pa bliye like videyo a, pi kite kòmantè. Yes, jan nou wè l la, m pral pale de lalwa. Anpil fwa, nou toujou konnen, depi bagay la li menm li natirèl, li bon. Men anpil fwa tou, nou mal itilize bagay yo, lè yo natirèl konsa, nou mal itilize. Yè jodi a, m pral pale de lalwa, danje ki genyen nan itilize lalwa. Danje ki genyen ladan l lè w itilize l nenpòt ki jan. Gen yon ti bagay pou retire ladan l avan ke nou bwè l oubyen pase sou po nou. Tande videyo a pou nou kapab konnen plis, pou nou kapab gen plis konesans epi pa neglije pataje videyo a pou nou kapab gen plis konesans epi pou nou bay konesans avèk yon lòt moun tou, poukwa pa. Yes, lalwa se yon plant ki itilize anpil nan peyi nou, sitou nou menm les Haïtiens, nou itilize lalwa anpil, nou fè anpil remèd ansanm avèk lalwa. Lalwa se yon bon remèd natirèl, li ye kont kèk maladi. Gen moun ki itilize l kont enfeksyon, kont maladi sik, gen moun ki itilize l pou ede cheve yo grandi, e pou anpil lòt bagay ankò yo itilize lalwa. Men konsa tou, si w pa gen konesans sou jan pou kapab itilize l, sa ka vin fatal pou ou, sa ka vin pèmèt aske ou konnen w ap itilize l pou yon jan, poutan ou itilize l pou yon lòt jan. Fò n konnen se pa yon plant ki aji sou tout moun menm jan, pa etone w. Pa egzanp, m ka itilize lalwa, m di pou m pouse cheve m, yon lòt moun al itilize l, poutan se kase l kase cheve l, ou konprann? E pa sèlman lalwa, nenpòt bagay la, m ka itilize l sou mwen, li bon, pi yon lòt moun al itilize l, li pa bon pou li, ok? Si l fè yon moun byen, ou menm li pa fè w byen. Mwen pral esplike w koz yo nan videyo sa, pran san w pou w kapab tande sa ki kapab koz sa. Poukisa? Lalwa li menm se yon plant ki gen kapasite pou l ba w kranp nan lestomak, pou l ba w dyare, li ka menm fè w arive konstipe. Li menm gen kapasite pou l kapab rann fwa ou mal fonksyone. Tout sa yo se akoz yon sibstans ki ladan l ki rele latèks. Yes, nan lalwa li gen yon sibstans ladan l ki rele latèks. Si se sou po w ou pase l, li genyen kapasite pou l kapab irite po w, pou l ba w demanjezon, pou l kapab manje, grate po w. Epi lòt bagay toujou, ok? Men, tout malèz sa yo kapab pwovoke se si w alèji avèk latèks la. Se sa k fè, nan kòmansman videyo a, m te di nou, w ap wè m te mansyone, se pa, m te di nou se pa pou tout moun lalwa li menm li bon, kèlkeswa bagay la, se pa pou tout moun li bon, li ka fonksyone pou mwen, li pa fonksyone pou ou. Ou kapab evite latèks ki nan lalwa a tou lè w ap sèvi ansanm avè l. Si w wè ou alèji ansanm avè l, ou kapab evite, konsa tou kapab evite latèks ki ladan l lan. Se sa k fè, kòman ou kapab fè pou kapab evite latèks ki nan lalwa a? Ou kapab sèvi ak jèl lalwa a sèlman san w pa pran latèks la. Paske latèks lan twouve l tou prè po lalwa. Likid jòn nan ke w remake ki sòti anba po a, se ladan l latèks lan li menm li ye. Si nou evite pati sa a, menm si nou alèji avèk latèks lan, nou p ap genyen anyen. Ti pati jòn se li menm ki anmè, jan nou ap gade l la ki ap koule a. Ti pati jòn nan, se li menm ki latèks lalwa. E kisa nou ap fè ankò? Si n ap sèvi ak lalwa, li enpòtan pou n kapab evite latèks lan. Pou sa, n ap fann lalwa epi pran jèl nan mitan an. Se li menm ki plis efikas, se li menm nou bezwen an. Epi evite bouyi ak tout po, evite sèvi avèk po lalwa, ok? Po lalwa li pa bon, se jèl la, se li menm ou bezwen, se li menm ki kapab fè efè pou sa ke ou menm ou bezwen an. Si w alèji ansanm avèk latèks la, pa itilize l, ok? Pa itilize l. M panse se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. Kontrèman ak anpil moun ki toujou ap di, lalwa anmè, lalwa anmè. Non, se pa lalwa ki anmè, latèks la, se li menm ki anmè. Depi ou konn kale lalwa, ou kale lalwa byen, ok? Ou pran. se glè a, glè a. Epi ou lave l non, ou p ap wè lalwa li menm li amè. Yes. M panse ke nou satisfè de videyo a. Pa bliye pataje videyo a pou mwen, mes amours. Abone avèk chanèl la si w poko fè sa. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.